Ki bèt ki pi bon zanmi moun? Ki bèt yo konsidere kòm bèt ki pi fidèl? Ki bèt ki anplis li afektye, li pwotektè? Annefè, anpil moun konsidere chyen kòm bèt ki pi fidèl, ki tout sa n te di la yo. Men tou gen moun ki pa renmen chyen e ki di ke chyen gen anpil defo tankou chyen konn mòde moun, chyen konn jape, gen nèg si y ap fè nan wout la yo wè yon chyen ap gwonde, y ap tou kase tèt yo, yo tounen. Donk yo gen anpil bagay ke chyen fè ke yo pa renmen. E youn nan bagay ke moun yo pa renmen lòske chyen fè l devan yo, se lè chyen yo kole. E gen moun ki menm di ke chyen yo malelve. Nan sekans sa nou pral pale de ki rezon ki fè chyen yo kole oubyen kisa k fè yo kole menm. Ki rezon ki konn fè chyen yo kole? Anvan n kontinye n ap di ke lòske w wè 2 chyen kole, se pa batay y ap batay, men y ap fè bagay. E n ap di tou lòske chyen yo kole, an fransè yo di ke chyen yo nouwe. Genyen yon nouwaj. Pou gen nouwaj lan, fòk gen bagay. E nan bagay la gen 3 faz. 3 faz fraksyon, ki se fraksyon iretral, fraksyon spèmatik e fraksyon pwostatik. Premyè faz. Nan premyè faz lan ki se fraksyon iretral lan, gen sa yo rele yon premyè ejakilasyon kote ke sibstans ejakilè oubyen ejakila pa genyen spèmatozoyid ladan l. Nan dezyèm faz lan ki se fraksyon spèmatik gen yon dezyèm ejakilasyon kote ke genyen transmisyon spèmatozoyid. Sètadi ke lapidèman nou kapab di nan sibstans ke mal lan sekrete an, genyen ti chyen ladan l. Nan dezyèm faz sa tou, genyen sa yo rele yon ogmantasyon tay peni chyen an. Sètadi ke tay peni chyen an vin pi gwo nèg. Se akoz venn yo ki gonfle epi yon kantite san ki vin genyen nan peni an. E nan dezyèm faz sa tou, nou genyen sa yo rele yon kontraksyon des muscles vaginaux. M ap fè yon ti diferans ant kontraksyon e elongasyon. Lòske gen elongasyon, si bagay la te 1 santimèt, l ap vin plis. Lòske gen kontraksyon, si l te 1 santimèt, l ap vin mwens. Donk ou ka konprann, lòske gen kontraksyon des muscles vaginaux, sa vle di ke tou an vin pi piti. Etandone ke tay peni an li vin ogmante, li vin pi gwo, li vin gonfle, e gen kontraksyon vajinal, sa vin fè ke chyen an li vin pa ka retire peni li kote w konnen an. Kidonk, li vin oblije pase pye li sou do femèl lan pou li vin ba w pozisyon sa ke w ap gade kounya la. Mentenan, sa posib, li posib, se paske zo peni an, os, l'os du pénis, li kapab fè yon wotasyon ki siperyè ou egal a 180 degre, yon wotasyon ki siperyè ou egal a 1 pla. Mentenan, nou tonbe dirèkteman nan twazyèm faz la ki se fraksyon pwostatik. Kote ke nan twazyèm faz sa gen yon twazyèm ejakilasyon, men sibstans sekrete a gen mwens spèm. Kidonk, lòske 2 chyen kole, se pa ni paske bagay la bon pou yo, menm si yo konn dòmi ladan l dèfwa, se pa ni paske yo malelve, men se akoz de tout sa ke n sot di la yo. E n ap konseye yon moun pa al eseye separe yo. Si w renmen chyen yo, byen antandi, paske lòske w al eseye separe yo, swa avèk bwa bale, swa nan voye dlo sou yo, ou ka kase zo zouti mal la. Ou ka kase zo zouti mal la. Konsa tou ka genyen dechirman vajinal kote femèl la, ki ka pwovoke sa yo rele emoraji.